Salut tout moun, mwen se David Morinville, maestro Koral Dèg. Hello tout moun, mwen se Rosna Jocelyn. Mwen vin pote yon mesaj pou nou ke nou tout konnen deja. Gen yon gwo viris k ap sakaje mond lan ki rele kowonaviris kovid 19. Kòman nou ka pwoteje tèt nou? Lave men nou ak savon avèk dlo pwòp ki fèt pou sa. Lè w ap touse oubyen estène, toujou itilize koud ou oubyen yon mouchwa ke w ka jete nan poubèl. Pa met men nan bouch nou. Evite bay akolad. Pa fwote je nou tou. Byen kwit tout manje n ap fè, sitou vyann ak legim avan nou manje yo. Tanpri souple, sitou kretyen yo, pwoteje anviwònman nou, pwoteje legliz nou, pwoteje kote n ap fonksyone. Vaksen ou menm ou ka bay tèt ou, se ret lakay ou. Si tout fwa ou ta santi ou gen youn nan sentom sa yo, tankou lafyèv, gòj fè mal, grip, kontakte otorite konsène yo. Ann pwoteje tèt nou kont kowonaviris.